Bonjou e bonswa entènèt, kòman nou ye? Ou menm ki poko abòne a chanèl la, m ap envite w fè sa kounye a, se sèl fason pou pa rate okenn videyo sou chanèl la, paske a chak fwa lè m poste yon videyo, YouTube ap voye yon notifikasyon ba ou. E m ap di yon gran gran mèsi avèk tout moun ki abòne avèk chanèl la, ou menm si w poko fè sa, m ap envite w fè sa kounye a. Videyo mwen pote pou jodi a, se Nerline ki di konsa, si Blondedine avèk tout manman l ta fè yon aksidan yo mouri, se chanpay l ap fete. Mezanmi, zen sa prale lwen timoun. Si zen sa pa kanpe men li prale lwen. Paske kijan fè pou yon moun ta di konsa si yon lòt moun mouri, se chanpay l ap fete, se fèt l ap fè mezanmi. Bagay yo rèd anpil. M ap kite w enjoy ti videyo a pou tande kijan Nerline. Moun, but nan moman sa la m rayi ni Gazzy ni manman l. M pa vle wè yo. Si yo tonbe yo mouri la l pa regade m. And that's how I feel. Yo tonbe yo mouri, I don't give a flying fuck si yo mouri. Ok? E konsa m santi m. Depi lè yo joure Prince la. Manman Gazzy a tout Gazzy mèt te tonbe mouri la nan aksidan machin. M ap moute m bwè chanpay. E m pa kyè sa moun panse. Paske w pa derespekte pitit moun. W ap vin joure pitit mwen, w ap vin joure m, w ap vin kreye manti sou mwen. Ti granmoun nan bwè twòp kont sèl li nan Facebook la, li manje kont sèl li, li ka di moun mèt mouri, li ka di sa l vle. Lamò ap pran ou menm avèk pitit ou a. Ti granmoun kannay, frekan. I don't digest none of these people. M pa kyè pou yo. Gazzy se yon moun I will never support for as long as I live. Ok? Si yo di m konsa chwazi Gazzy pou gen plis tan sou latè oubyen mouri, m ap chwazi lamò. M ap chwazi lamò. Paske gen de frekan moun nan ap fè nan Facebook la la, you don't deal with that. Ok? M pa nan Gazzy, m pa nan manman Gazzy. De moun sa yo mèt te tonbe mouri, m pa kyè. E konsa m santi m. Because that's how mad I am. Pou moun yo kanpe w ap vin pale de pitit mwen, sa fout pitit mwen fè nan Facebook la. Pitit mwen pa fè anyen nan Facebook la, se yon timoun li ye, se yon ti inosan li ye. Ou vini pou vin joure pitit mwen, ou kreye koze, Gazzy ap fè bouzen ni manman ni menm nan ap tolere li, w ap vin mande ki kalite fanmi Chris genyen. Chris gen fanmi ki gen respè. Se kalite fanmi Yves genyen pou t ap mande. Se pa fanmi mari m. Pase m pa la m ap fè bouzen sou Chris epi fanmi yo menm nan yo pa gen djòl pou yo pale. Menm yon fo paj yo pa gen pou y ap di m kaka. Pou ap vini chak lè w ap pale Gazzy avèk manman n nan, manman kaka l la, li pa gen pwoblèm pou l ap moute nan Facebook, pou l ap poze kesyon, pou l ap pale de mari moun, pou l ap di moun l ap ouvè lalwèt li, pou l ap pale de fanmi moun. Se pwoblèm sa m gen avèk ti granmoun sa. Ti granmoun sa pa konn wòl li. Ou pa wè Bondye modi w tou, li fout ou yon vye kay kraze, ou tou modi. Ou pa wè w modi, ou modi, pitit ou modi. Ou pa wè sa menm, ou met nan tèt ou se byen moun nan ap fè. Bondye konn, gen yon bagay nan Bib la ki di konsa, God turn you into a vile passion, he gave you a reprobated mind. Your mind is reprobated. Ou konn sa vle di lè w gen yon reprobated mind? Yon moun ki gen yon mind ki reprobated, se yon moun k ap fè sa k pa bon, li panse e bon li ye. You guys are fucked up. Ou gen yon reprobated mind. Kreye manti sou moun lè w vle, jan w vle. Pa respekte timoun. You have no respect for nobody. Ou just joure pitit moun pou ki rezon, paske w vle. Ou bezwen fè buzz, ou kreye koze, ou di sa w vle nan bèk ou. You don't fucking do shit like that. W ap joure pitit moun, w ap mande pou pitit moun tounen vòlè, pou pitit moun, pou timoun nan vòlè, w ap joure pitit moun, tout moun lèd, se ou menm sèlman ki bèl, ki bò sa? Ki bò sa? Bondye pa t fè w avè cheve siwo non. Bondye pa t fè w avèk bèl po non. Ou pa wè gwosè zago ou, men gwosè zago, men gwosè bwa w tou long, tèt kwòt, cheve grenn, vèkèlè. Ou pa konn moun ki bèl? Chita la ap pran makiyaj, ap fè grimas, ap fè makak. Lè y ap chwazi bèl moun, yo pa mete w ladann. Yo pa mete w ladann ditou. M pa janm wè kote lè m ap gade di the most beautiful people in the world, m pa janm wè yonn nan nou menm ladan li. W ap vin joure moun, w ap joure pitit moun, ou wish negatif sou pitit moun, ou negatif nan pitit moun, ou fin manje kont sèl ou, ou fin vi tout vi ou, kounye a la ou bezwen vin bay moun madichon, non cheri, it's in reverse. Tout sa w di de mwen menm, li tounen back nan mouda pitit ou. Tout sa w di mal, se sou mwen, Florence, Shell, whatever. Depi se moun Facebook, w ap ba yo madichon, m mande jodi a la, by the power of the universe, m tounen l back sou tèt ou granmoun kannay. M tounen l bak sou tèt ou. Ou se sèl granmoun ki san respè. Ralph ki Ralph k ap fè zen maten, midi, nannuit la. Ou pa janm wè manman n nan Facebook k ap vin fè zen. Pito w te pwofite pou yon fo paj ou fè li. Ou menm ou se sèl granmoun. Pa gen moun ki gen respè pou ou. Tout moun joure w, tout moun antre nan bol ou, paske w pa fè respè w. Pa gen yon grenn moun nan Facebook la ki gen manman pou moun ap deside respekte. Sou moun. Ou kanpe nan Facebook la w ap di moun betiz. W ap bay manti. Pitit ou deyò a la, l ap machandiz zozo. Kounye a la ou bezwen derespekte moun, ou bezwen mete moun nan pozisyon pitit ou. Ap vin bay manti sou mwen di m te rele moun. M se pitit wa, m se moun, mwen m se pitit wa k ap chèche zozo deyò a. M lakay mwen. Si m pa pati avèk mari mwen, se lakay mwen m ye. Kote m gen tan pou m nan telefòn avèk moun? Telefòn mwen se pou biznis mwen l ye wi. Ki rapò m genyen? Ki rapò m gen avèk Yves pou m ta pale avè l nan telefòn? Pou Yves ta rele m nan telefòn, e si timoun li yo oubyen timoun li yo gen egzima, li konnen krèm mwen ka etire l sou li, m a voye l nan website la pou l al achte, ki rapò m gen? Kite mele bouda m, e pa zozo Kris non, madan Yves la ap pran deyò a, kite mele tou nan gyèt mwen sa l gen l ap fè avèk bouda li, m pa kyè. Ou pa ka ap vin mete m nan lo, w ap vin bay manti, w ap vin di konsa, ni Ralph tou. 7 po ap vin di konsa li gen prèv kote m te rele ou tap ri m ou tap ri m konnen se moun google nou ye m konnen se moun kap fè fo fo screenshot fo manti ap vin pale mwen menm Nerline Siperyè mwen menm m ta rele moun nan telefòn ap vin di men sa m di ou gen rezon panse jan w panse a wi paske se yon salòp ou ye ou antre ozetazini lontan se nan fè krèy Pitit ou antre ozetazini tout manman konnen lè yo gen yon pitit ayiti pou yo antre l ozetazini sèl ou menm sèlman ki se manman lagoum ki pa fè anyen pou pitit ou ou pa wè eta w ou pa menm ka di pitit ou a lè l fè yon bagay ki pa bon pou ki rezon ou pa ka di li paske fò w aksepte a tout chawony l ap fèt paske se konsa w te ye tou she's a product of her own mother. You know? Pitit tig se tig. Ou pa ka di l non. Pase tout sa l ap fè w ap benefisye ladan l. Tout tan l ap fè, tout tan l ap aji jan l ap aji yo la, l ap toujou anba w. Visye. Tout granmoun bezwen pitit yo fè vi yo. Pa gon manman sou latè, pa gon papa sou latè pou l wè pitit li rive nan yon laj, li pa vle pitit li marye. Tout moun bezwen, tout paran bezwen pou marye, pou gen fanmi w, pou gen vi pa w. Moun nan gen 3 pitit, 3 diferan papa e l pa a youn nan yo menm. E kounye a w voye l pou l ale, pou l al mès avèk yon ti gason. Chances are, m pa menm konnen si fi a gen menopòz, si l ka fè pitit pou ti gason sa. Ou pa panse ti gason sa ap kite li pou l al pran yon jèn fanm pou l fè pitit si l poko gen pitit? Moun nan gen 3 papa pitit. 3 diferan nèg ki fè pitit avè l. Yonn nan pitit yo l bagay la. 2 pitit yo pou jous jodi a la se pitit diskisyon. Gen yonn ki Ayiti. Epi ou menm pou di m konsa, dèske tout papa pitit ou yo, tout pitit ou fèt avèk diferan papa yo, ou pa yonn nan nèg yo. Ou fè sa pou yon papa, ou fè lòt kokobe Ayiti a pou yon papa, ou fè lòt ti gason an pou yon papa, ou gen yon lòt tifi ki fat ou fè l pou yon papa, ou gen yon lòt ti gason ankò, ou plen pitit. But ou renmen vin pale de biznis moun nan Facebook. Pale de tèt ou granmoun. Pale de pitit fi w la. Kijan l fè ansent, kijan l fè antre isit, pale de fanmi pa w. Pa vin pale de moun. You know? Hi, Silfida my love. Dat m pa tande w Silfida. Wi, pou fi a vini nan Facebook la, ou bezwen derespekte moun, ou bezwen pale de moun, a ki laj moun te fè pitit, Florence se bagay la, Florence gen, te fè pitit bonè, ou menm, ou menm, Florence te fè pitit bonè la avèk papa pitit li, wi. Ou menm ou pa gen yonn nan nèg yo ou avè yo. W ap pale la. Mwen menm m fè dènye pitit mwen se pou Chris m avè l. Mwen menm ou pa gen yonn nan papa pitit ou yo ou avè yo. Manman w tou. Li pa gen yonn nan nèg li te ba li, li fè pitit yo avèk li. Son anvan nou vin pale, nou ouvè lalwèt santi nou an pou nou vin pale de moun. Èske nou a papa pitit nou? Pa gen yonn nan nou menm ki a papa pitit nou. Nou kanpe nan Facebook la la, nou toujou ap vin bat pou nou fè moral moun, pou vin joure moun, pou vin di moun betiz nan Facebook la la. N ap mache tou santi sou moun, nou bezwen vin pran, nou vin bezwen pase maladi nou an sou moun. Lè w wè y ap pase maladi yo konsa, yo toujou bezwen bay moun, yo toujou bezwen lage maladi a sou moun. Ou frekan anpil. Nou gen pwoblèm, nou gen pwoblèm mantal. Ti granmoun. Carole Joassaint. Sispann pale de moun k ap viv pi byen pase w. Sispann pale de ti, sispann joure moun Ki respekte manman yo, ki respekte papa yo, ki respekte mari yo. Sispann joure, sispann joure moun. Ki gen fanmi. Ou menm ou se yon fanmi. Ok? Sispann joure moun ki gen fanmi. Si w te yon moun ki te konn enpòtans fanmi, pitit ou a lè l ap fè chawony li, l t ap fè w an kachèt. Se fanmi n li pa respekte. Se pa nou menm li pa respekte non. Se fanmi n li pa respekte. Li pa respekte ni ou menm. M pa ka pale de papa l, li pa respekte ou menm, li pa respekte frè, li pa respekte sè, li pa respekte matant, li pa respekte. Pase si l se ras ou, se fanmi ou, se konsa l ap aji nan Facebook la la. Dayè tou, ou menm se sèl ou menm sèlman m wè nan Facebook la ki fè konnen se pitit ou li ye. M pa janm wè yon kouzin, m pa wè yon kouzen, m pa wè yon sè, yon frè vin reklame latrin sanpòtwa. Anvan w vin moute nan Facebook la vin pale de moun, gen moun ki nan Facebook la la. Menm lè y ap fout ou repons, yo respekte fanmi yo. M respekte fanmi pa m, m respekte fanmi mari m. Gen de bagay m p ap fè, paske m respekte fanmi m. Paske fò m konprann se pa mwen menm sèlman ki sou latè pou kont mwen. Fi a sanrespè ni pou ou menm, ni pou fanmi mari li, ni pou fanmi pitit li, li pa gen yon grenn respè menm pou fanatik li. Epi fanatik li yo son lòt pi mal, yo wè tout sa l ap fè, e lè yo pa fanatik li ankò, e lè sa yo pral bay tout sa l fè. Pa vle di poutèt moun y ap fè reklam pou li, yo pa wè sa l ap fè yo pa bon. Sa pa vle di poutèt Ralph w ap peye li, sa pa vle di se yon moun ki sòt li pa wè sa w ap fè a l pa bon. Ou panse nan tèt pa w, li ta vle yon madanm ni ta byen avèk pitit fi w la, li ta bezwen yon Florence konsa around sè l, manman ni oubyen fanmi ni. Pase lontan Ayiti yo di w, ki moun? Fanmi entèl entèl e pa fanmi vòlè a? Tifi sa? Oh Gazi 33 pitit pitit Carole Joassin manman bouzen manman zenglendou. E pitit mwen pa patre nan ras gate sa. Fè wout ou tifi. Fè wout ou. E konsa Ayiti ye wi. Se lavi Ayiti a e konsa l ye. Pou moun nan ap vini, manman n se yon vòlè, manman n se yon ansyen bouzen, manman n se yon ansyen sesi sela. Kote w prale avèk gate ras sa? E konsa yo di wi. Ozetazini yo pa fè l konsa. Kote w te ka pote pitit ou a nan lakou yon moun? Yo t ap di vye fanm èsèlè sa a, kote l prale? Pitit Kawòl. Kawòl machann pwason. Kawòl Dayila zoupidoup. Kote m pral avè l? O! Kote m pral avè li? Gade, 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 li vin anba live la la, l ap vin joure m. Non, ap vin joure m. Wi, se konsa l ye. Lontan, lè yon moun renmen avèk yon moun, paran w dwe konnen ki moun ki manman moun sa, ki moun ki papa l. Ansyen Dayila Zoupidout 3 pedal, Kawòl Jwasen, Si te Ayiti, jan Ayiti te ye, Ayisyen ye yo, pitit Kawòl pa t ap gen, pa t ap gen nèg. Pase fanmi fè chwa pou fanmi. Li pa t ap gen nèg. Pase Kawòl pou tèt pa li se yon ansyen 3 pedal. You know, manman krèy. Kote w prale pou vin gate ras mwen kounye a la mwen menm, pitit gason m pral fè pitit avèk ti bouzon w nan. Bon pitit ou a te ka menm ansent. Fanmi nèg la te ka menm mete pitit la nan pèdisyon pou l pa janm akouche pitit la paske yo pa bezwen l nan ras yo. You know? Ban m wè sa w ap di a la. Epa banm diw pawòl cheri, kafe a se nan sanw li ye. Tande, Blondine nan ba nou tout kaka. Li moutre nou se fanm kafe li ye, li li menm ni manman nou. Nou chita la se Florence nou bezwen pote non kafe a. Se Nerline nou ta vle pote non kafe a. Se se sèl ki ta pou pote non kafe a. Nou wè kafe a nan figi nou, nou wè betiz la nan figi nou, nou wè kaka a nan figi nou, nou pranl nou fèl tounen labouyi. But one thing m ka diw de kaka, lè w kaka son bagay lèl lwen ou pa wè se kaka li ye, bon depi w rive kotel ou pran sant li ou wè se kaka li ye. Tande! Pase nou nou wè se kaka li ye. Nap bay, nap etire chay sou do moun pou nou lage sou do. E kondiske moun nan moutre w men sa li ye. Anm voye w ale tande tifi. Banm voye w ale. A, a, solèy kilè l ye la? Li 2 zè al pran, al pran bokit ou al mete l nan solèy la la pou w ka benyen a dlo cho tande cheri. Pou lave ti bout anba w. Babay. You know? Manman an menm nan vini nan Facebook la kareman, ansyen Dayila Zoupidou, pitit li a pa wè, Se sa k pi sal la pou l fè, bagay pono a. Poukisa l pa just al fè pono pou l touche pou li? Sa k pi sal la li menm ki, epi Carole menm nan yon kote. What kind of people is Chris family? Ki moun ki kalite fanmi Nerline? Fanmi k pap janm fanmi w. Fanmi ki gen respè. Fanmi kote Nerline pap janm fè anyen ki deregle menm jan ak pitit ou a pou l fè yo parèt lèd. Se fanmi sa yo k fanmi m. Sou moun. W ap vin pa ou te, si w ap panse de fanmi moun, w ap panse de fanmi Yves? Kòm fanmi pa w la se yon fanmi gate l ye, se yon ras gate l ye, you know, pou ap vin poze kesyon. Ap vin poze kesyon. Oh, ki kalite fanmi Chris genyen? Fanmi Chris genyen se bon fanmi. Se bon fanmi ki pa ta bezwen, ki pa ta bezwen gate ras wa. Se bon fanmi. Ki pa t ap di l pou pitit yo pran yon fanm tankou pitit wa. Fanmi Chris se bon fanmi ki pa t ap kite pitit yo mouri anba sida. Se fanmi sa yo genyen. Ok? Kòm ou bezwen konnen ki kalite fanmi, what kind of people they are. Moun, kalite moun ki pa t ap pran sa pitit wa ap fè, ap fè Yves la. Fanmi Chris pa t ap pran sa nan men w. Sa pitit wa ap fè a la, yo t ap gentan rale l nan men l. Se kalite moun sa yo ye. Fanmi Chris se moun ki pap dil avèk ki pap kite pitit yo pran yon bouzen kap fè yo parèt lèd. Se kalite fanmi sa Chris genyen. Lè wap poze kesyon. Ok? So, tcheke ki kalite fanmi Yves genyen. Yves gen fanmi ki fèb. Fanmi Yves fèb anpil. Fanmi Yves yo tankou yo yap viv nan yon lòt dimonsyon. You know? Oh my God, m bloke Marie pa aksidan wi Jezi. You know? Anmwe. Tann. M bloke Marie pa aksidan Jezi. Anba live mwen. Ma debloke li talè timoun. M ap debloke li talè, bloke l pa aksidan wi anba live la. Wi, pou manman Blondie ap vin poze kesyon ki kalite fanmi. Se pa kesyon de mwen menm pou mande non, mande ki kalite fanmi Yves genyen pou kite pitit ou a pran ni pou kòkòb, pran pou egare, pran pou tèbè. Se sa pou poze kesyon, kijan fè fi sa ka fè tout vye bagay sa yo? Se kesyon sa pou mande, se pa de mwen menm, paske m pa deyò ap fè Chris parèt lèd. M pa deyò ap fè bouzen sou Chris. M pa deyò ap pran pòz, ap fè bouzen, m pran pòz se bòz. Se ou menm ki pou poze kesyon ki kalite fanmi Yves genyen, pou Yves, ki kalite gason Yves ye pou l kite on fanm li jwenn bouda plat, dan kanni, tèt grenn, gwo pat, bwa long, pou l kite li pou l fè l ki nenpòt bagay, fanm san papye, bouda plat, come on, tout defo, pou l kite l fè l tout sa l fè l yo. Se pa tankou se yon bèl chelèn ki gen bèl cheve siwo, ki gen bèl danti, you know, ki gen bèl po, yon fyèl pete, po pete, k ap fè nèg la pase mizè. Poze tèt ou kesyon, ki kalite nèg Yves ye, èske je Yves pete pou l pa wè sa y ap fè l yo? E ou menm ki pou poze kesyon ki kalite fanmi Yves genyen. Se pa de Chris. Chris pa regade w. Ou pa ap mande ki kalite fanmi mari m genyen. Kisa m fè mari m? M nan kafe, m avèk nèg, m gen videyo m a nèg. W ap poze kesyon sou do mari m nan, de fanmi mari m. Sa fanmi mari m gen pou l fè de ou? Ou gen latrin san pòt wa, se pou li menm pou worry de. Se de li menm pou pale. Poze tèt ou kesyon kot fanmi Yves. Pa poze kesyon ki kalite fanmi, poutèt m ap ba w repons la. Pa joure m si w wè si m ap vin ba w repons. Devan malpwòpte sa yo, se yon sen ou ye wi. Ou tande sa mari m nan di? Li di devan malpwòpte sa yo, se yon sen m ye. Men Chris pale nan background nan. Tan w ap vin poze kesyon, ki kalite mari, ki kalite fanmi moun yo kontan. Ki kalite mari m di pou m di w, Carole, ansyen 3 pedal, devan malpwòpte sa yo, se yon sen m ye. Ok? Pou ap vin poze kesyon, o ki kalite fanmi. W ap joure m pou m pa ba w jouman tou? W ap di m kaka pou m pa di w kaka tou? M sipoze ba w repons. W ap vin poze kesyon, ki kalite pou ki latrin san pòt wa, poukisa w pa worry de ki kalite fanmi Yves genyen, poukisa yo pa rale Yves, poukisa yo pa ba l rehab, poukisa yo pa al tcheke pou yo wè si l gen maladi, poukisa yo pa pran pitit wa pou yo mete li nan yon place. pou nymphomaniac. Gen moun ki se nympho, nympho se moun ki renmen fè bagay all the time. Mennen nan yon lopital pou mande psychologically ki pwoblèm li genyen ki fè l ap fè reckless la, recklessness la. W ap vin chita la, w ap vin bagay. Gen yon moun ki di wouch Chris. Alex, Alex di wouch Chris. Se vre, sa Chris di a wi. Hein? Bon, m vin rive pi pre pou pale. Bon, mwen, sa w di? Chris di m ap travay ansanm avè l, n ap fè tout bagay nou ansanm, w ap vin mande ki kalite fanmi m genyen. Li di devan, devan nou menm, devan malpwòpte yo, se sen m ye. E vre wi, ti granmoun ap joure Chris. L ap joure, li rantre nan bouda Chris. L antre nan bouda pitit mwen, l antre, kounye a l ap vin poze kesyon ki kalite fanmi Chris genyen. Fò w mande ki kalite fanmi Chris genyen vre wi. Pase lè n ap site non ni fanmi ni pa vin devan pòt nou, nou pa wè fanmi yo vin nan inbox nou di nou kaka, fò nou mande kesyon sa yo.